Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 2 Samyèl chapit 3 vèsè 39. Aktout se wa Bondye chwazi a mwen ye, mwen santi m fèb jodi a. Pitit gason Sewouya yo twò mechan pou mwen. Se pou Bondye pini kriminèl sa yo pou mechanste yo a. Tit meditasyon an, Wen Wa a nan feblès nou an. Ala yon leson nan pawòl sa a! Nan domèn espirityèl la, konbyen kretyen ki fè esperyans sa a chak jou nan yon moun ki mache ak Bondye? Mwen toujou fèb, wi, sikonstans oswa moun yo twò pwisan pou mwen. Gen yon bagay tankou feblès Bondye a. Se sa apot Pòl di, Kris la te kloure sou kwa a nan feblès nou. Feblès sa a pa feblès peche, dezobeyisans oswa nati tonbe nou an. Se yon pati nan plan li nan edikasyon nou. Apot Pòl te fè eksperyans li nan sante li. Se lè sa a li di, Lè mwen fèb, mwen fò. Wi, li te kapab di tou, Mwen toujou fèb, menmsi mwen te gen wen wa a. Nou santi nan enkapasite nou vrè feblès nou, epi nou ka di ak tout verite, mwen fèb toujou. Men annou pa bliye nan fen fraz la, mwen te resevwa wen wayal la. Epi akoz wen sa a, nou konnen Bondye manifeste pouvwa li nan feblès nou. Atitid lafwa sa a trè diferan de yon moun ki rejte feblès ak imajine ke li gen pouvwa. Lè li te yon pouvwa psichik ki andeyò Kris la. Nou te resevwa wen wa a, e onksyon sa a etabli nou nan wayòm sila a ki fè nou wa ak prèt, yon prètriz wayal. Onksyon sa a fè nou tout diferan. Kote onksyon sa a genyen tout vrè pouvwa pou gouvènen, vrè lespri pou n lapriyè. Si nou rekonèt tèt nou nan vèsè sa a, kwè nan pawòl sa a, ann fè l pou nou. Se pou nou pa rejte disiplin feblès la. A wi, sa s on disiplin ke l ye. Men entèprete li nan limyè revelasyon diven sa a. Pouvwa Bondye a vle manifeste nan lavi nou pa mwayen sa a epi devan sikonstans ki pi fò pase nou. Papa nou ki nan syèl la pral revele tèt li ankò nan kè nou. Se pou nou sonje tèt nou devan verite a jan li ye nan Jezi Kris la, epi konnen ke sila a ki etabli nou ansanm nan non Kris la, epi ki te chwazi nou an, li pa lòt ke Bondye. Ke Bondye beni nou.